Ayisyen nanpwen bèt renmen bay tèt yo vye non konsa. Gen de garaj lè w ale ladan l ou tande de non, se de bagay ki pa posib. Se de bagay ki ka fè gwo kont. Gen yon mapou kiltirèl yo rele Jean Claude Martineau ki pale de bagay sa a deja. Men se poutèt sa jodi a m pral pale nou tou de yon jèn gason m te konnen ki rele Pa Bloke. Imajine w, ou tande yon nèg ap mande pou pitit fi w, kòman l rele Pa Bloke. Bon, se bagay ki ka fè w fè kè, kote ke se anbilans ki ka vin chèche w. Ebyen, imajine Pa Bloke ki jwenn yon fason, m pa konn kòman l fè, pou l jwenn yon Biden. Epi, lè Pa Bloke rive lòt bò, yon jou nou rankontre avèk li, mwen menm avèk yon lòt zanmi, epi l vin ap pale ansanm avèk nou. Se konsa misye ap eksplike nou, li sot al dèyè achte yon machin pou 100 000 dola, blan an di l li pa ka achte machin nan pou 100 000 dola kach, fòk li ta bay yon pati nan kòb la, bagay konsa, se sa k fè li bay yon pati, men l poko pran machin nan. Bon, sa e Pa Bloke. Epi Pa Bloke tonbe pale nou de Wall Street, de Canal Street, de Manhattan, kote ke l te panse se yon gwo zafè bagay sa yo ye, e ke lè l vin la bagay sa yo pa di l anyen. Mezanmi, Canal Street wi k pa di misye anyen an. Wall Street wi k pa di misye anyen an. Epi, Pa Bloke fin di tout bagay, yon pakèt lòt pawòl ankò, gon yon amerikèn k ap pede anmède l la pou ba l rezidans, men l pa vle paske tèlman gen moun ki dèyè li, bon. E Pa Bloke. Nou gentan konprann paske pa gen nèg ou ka tout bagay pase Pa Bloke, men ou pa fouti mantè pase Pa Bloke. Epi lè misye vire, zanmi an ki te avèk mwen an di m, misye se yon kana wi. M di, o, kòman misye se yon kana? Li di m, se konsa yo rele yo isit wi. Paske gen youn ki t al vòlè yon kana nan ki kote sa, depi lè sa tout moun rele nèg ki sot nan Biden yo Pa Bloke. Ebyen se ti istwa sa m te pote pou nou. Men fòk m eksplike nou se pa tout moun ki vin nan Biden ki menm jan an. Ou dakò? Gen de moun ki vin la onètman, gen de moun ki vin la paske se lavi yo vin chèche. M ap di nou mèsi, oke.